y ap fè gwo enpak nan mond lan. Yo simonte obstak e yo konn sa sa rele deplase mòn. Y ap fè on gwo diferans. Yo ka wa, yo ka rèn, yo ka lidè politik, yo ka lidè relijye. Men sa k pi enpòtan, sèke souvan, yo se moun ki p ap fè gwo bri, moun tankou w. Master Thinkers and Movers, moun k ap panse fò e moun k ap aji fò. Jwenn avèk mwen, Sè Maryse Nelson, e ann ale. Ann al rankontre youn nan yo. Bonswa la famille, bonjour la famille, kèlkeswa kote w ye nou salye w e nou kontan ke w avèk nou jodi an nan chanèl Samaritan Global Outreach. Ou la jodi ansanm avèk Sè Maryse Nelson nan yon emisyon ki vrèman oubyen yon pwogram ki vrèman espesyal, yon lòt sòti de Master Thinkers and Movers. E jodi a nou genyen yon pèsonalite ki eksepsyonèl, se yon moun ou pral fall in love avèk li. E lè w tande istwa sa, se yon istwa ki vrèman enteresan ke li genyen. E se yon istwa tou ki pral pouse ou menm pou al fè des actions ki petèt pral ede w oubyen ede yon lòt moun nan lavi w. Kòm ou konnen nan Samaritan Global Outreach nou la pou nou ankouraje tout moun pou yo fè plis byen nan lavi a, pou ke Bondye kapab resevwa plis glwa. Ebyen jodi a nou p ap pran plis tan pou nou entwodui w a bèl dam sa a, c'est ma très chère cousine Bernadette Clermont ki pral pataje avèk nou reyalite lavi li e nou panse ke li va an 2 ou 3 pati e n ap mande w tanpri si w poko abòne sou chanèl la, abòne kounye a, subscribe, ede nou fè travay la ale pli lwen kote plis moun kapab beni. Nou di w mèsi paske w ap fè 2 bagay pou nou, w ap abòne epi w ap pataje videyo sa a avèk tout moun ke w konnen pou ke nou kapab fè travay sa ansanm e se bèl evanjelizasyon ke li ye. Ok, enough said! I wanna introduce you, m vle entwodui w a kouzin mwen, Bernadette Clermont. M vle di w byenveni kouzin, kòman w ye cheri? Bonswa, bonswa tout moun k ap tande nou oubyen k ap gade nou. Nou anfòm pa la gras de Dye. Senyè a fè gras, n ap respire, n ap viv toujou, nou di l mèsi. Yes. Senyè a, Senyè a, se pa gras ankò l fè Dèdèt lè m ap gade w, epi m ap konsidere istwa ou, gon seri de bagay ki te pase w nan lavi a, nou menm ki fanmi w, nou pa t menm konnen, epi lè w ap vin rakonte nou sa bokou pli ta nan lavi a, nou santi, m pa konnen, nou gon pil emosyon lakay nou, nou fache, nou ta goumen, nou ta bat moun, e an menm tan, nou gen rekonesans anvè Bondye pou sa ke l fè, paske m ap gade w la byen bèl, byen anfòm, sa fè m kontan anpil ke Bondye te ba w lavi. So, an nou kòmanse, m ap mande w pou w pataje avèk moun yo, pa an gwo detay, men di yo plizoumwen ki kote istwa w lan kòmanse, epi de la n ap pati. Bon, istwa pa m lan, se yon istwa ki trè vast. Men nou p ap pale tèlman anpil, n ap ba yon ti kout, yon rezime de istwa lavi mwen. Ke depi an Ayiti li kòmanse, m te ap viv a Laboul, ke ou konnen. Epi gen moun ki rekonèt mwen tou nan Laboul Ayiti, Laboul Tomasen, Petyonvil, tout sa. So, se la nou grandi. Epi nou te gen yon mennaj nan ti laj, epi se te yon, ou konnen, mennaj timoun, jwèt, bagay konsa, ki pa t vrèman yon mennaj ke nou pa t ko konprann sa sa vle di yon mennaj vrèman. Men nou tonbe renmen mennaj sa, depi nou wè li, zye nou te tonbe sou li, zye li te tonbe sou nou. Nou te kanpe, nou te kanpe ansanm, n ap gade len lòt. Epi n ap ri, n ap ri, n ap ri, n ap ri, sèlman sa. Epi moun sa, lè m fèk te wè l, li te mande m, kiyès ki fanmi w? Epi mwen di l m se sè Kenòl. Li rekonèt, li di, oh, wow! Li jis kanpe, li gade m, nou gade. Epi nou ri, epi nou ale. Epi apre nou vin rankontre ankò, n ap pale, n ap pale, nou vin renmen. Men renmen se bagay, a lepòk pa nou, renmen yo pa t lib konsa. Se ou wè, se lè w avèk paran w, ke ou wè moun nan, li wè w, nou ri, nou salye lòt, nou kontan. Bon, epòk sa a, te gen yon gwoup nan Tomasen ke. ke, ki te rele Kiwo, nou tou lè de te nan Kiwo. Se pandan nou ta pral nan Kiwo konsa nou te rankontre. Epi nou vin fè yon bon anpil tan ansanm. E, tankou m ta di w, tout klas primè nou, nou fè ansanm. Lè sa, lè l te rankontre m nan, m pa vrèman raple m si se te mwen 2 alepòk oubyen mwen 1, m pa vrèman fin sonje. Men nou kontinye jiska segond. Epi se la bagay lan vin separe, li vin pa la ankò. Epi poukisa ke bagay lan te vin separe, mennaj la te vin separe, se paske te gen yon dam ki te vin fè vakans anlè an, e nan Laboul, epi li te rankontre ak dam sa a. Men se mwen tout tan ki te toujou chita nan machin li, tout kote nou prale ansanm, nou fè anpil wout ansanm. So, pandan ke li vin rankontre avèk yon moun ki te vin anlè a, vin fè 2, 3 jou, epi moun sa a, l ap sòti avèk moun nan, bagay konsa, epi men menm, m kòmanse fè ti jalouzi. Kè m ap dechire, kè m ap fè m mal, bagay konsa. Epi se an menm tan tou, mwen te gen yon lòt moun ki te konn ap pale avè m, ki t ap koutize m. Men sa pa t enterese mwen paske m konnen ke m gen yon moun ke kè m deja renmen. Moun ki sou katye a, Laboul, Tomasen, tout moun panse ke nou te nan tout afè nou, epi se pa sa ditou. Vrèman non. Men alepòk, mwen te yon timoun, yon timoun piti ki pa t konnen anyen ditou. Kòman yo te di, yo toujou di yo vyèj. So, m ap fè jalouzi pou li, paske kote mwen konn rankontre avèk li, aprè tout tan nou di nou te fè ansanm lan, lè m wè se lòt dam nan ki nan machin nan, epi sa kòmanse ap nwi mwen, bon, m al chèche l plizyè fwa, m pa jwenn li, epi m di, bon, ok, m p ap retounen ankò dèyè l. E, men li menm, poukisa l pa vin kote m, se paske l ap kache, li wont, men li pa konn, li pa gen plan ke pou l te just kite m konsa. On mennaj vakans ke l te gen avèk lòt moun nan. Li t ap save ou pou maryaj. Vwala, se sa l te toujou di, l ap sere mwen pou lè l ap marye. Ok. Men mwen menm, aprè tout tan m wè l pa retounen, sa fè m mal, sa nwi m, epi m ap eseye pou m pa sonje l, paske tout tan m ap kriye lè m sonje l. Gen yon moun ki te konn ap pale avèk mwen tou, moun sa rele m nan telefòn, alepòk pa t genyen cellular phone, se te telefòn anndan kay. Sa a, li rele m nan telefòn lakay mwen epi li di m ke vin fè yon ti rankontre m nan Wonm Barbancourt pou nou fè yon ti pale. So, mwen ale, mwen rankontre l vrèman nan Wonm Barbancourt. Alò, alepòk lè sa te konn gen anpil blan ki konn ap vin touris. Wonm Barbancourt, li la jiskaprezan. Epi, mwen al rankontre l vrèman, m chita avèk li nan machin nan, epi n ap pale. Epi l ap pale avè m, bon, ou konnen ke mwen menm toujou konn a mennaj la, mennaj lan pa janm fè m anyen ki grav, m pa, m panse se konsa lavi an ye vrèman, paske se te premye eksperyans mwen. So, lè ke li chita nan machin nan, epi m di l, ebyen, m p ap rete twòp non, paske paran m pa konn si m deyò, fò m retounen lakay, e bagay konsa, m ap prale. Epi li lak pòt machin nan. Lè l lak pòt machin nan, pandan m ap eseye ouvri pòt la pou m sòti, li lak li, m di, o, ou pa ka lak machin nan paske m prale lakay mwen. Epi li kòmanse woule machin nan, li kondui, li ale avè mwen jis nan Furcy anwo nan bwa a. Epi kounye a la, li tou vyole mwen. Basically, li kidnape w, paske si l lak machin nan, epi l ap woule, li kidnape w. Vwala. L ap woule, mwen ap eseye ouvri pòt machin nan pou m vole kò m atè. Li di ke si m vole, m ap mouri, epi y ap arete l, bagay konsa, li pale. Bon, li woule, l ale jis Furcy an, epi vrèman li fè sa. Epi mwen, tout lè l ap eseye sa, mwen di, non, ou pa ka fè sa, ou konnen ke m gon mennaj. M jis te vin la, paske m te bezwen yon moun pou m fè yon ti pale, ou te di m vini, m jis te vin chita la pou nou pale, men nou pa t ap rive jiske la. Epi bon, li fè sa. Li fè sa, epi li vin al mennen m menm kote nou te rankontre nan wonm nan. Pou m mache al lakay, it was very difficult for me, it was hard, it's like, m ap kriye, epi m pa vle moun wè, ou konnen, timoun. Men lè m rive lakay mwen, grand sè mwen ki Imakila, li santi sa, li wè sa, paske li toujou konnen lè m avèk mennaj ke m te genyen an. Li di ou pa ta ou te avèk li, jan w vini an, m pa renmen jan w vini, ak kiyès ou te ye? M pa janm vle di ak kiyès m te ye. Men li menm ke ki te yon manman, grand sè nou, mwen se te manman nou, li deja figire ak kiyès ke m te ye. So li rele moun nan. Lè l rele li, misye di, ebyen, al gade, al gade wa wè kisa m fè l. Wow. Yeah. Epi bon, nou rete konsa, nou rete konsa, nou rete konsa, m rete konsa, m pa janm wè, m pa janm wè mennaj la. Li pa janm vini. Li pa janm rele m nan telefòn tou. E mwen, mwen deside mwen pou m al chèche l ankò paske m bezwen al di l sa k pase a. Men lè mwen al chèche l ankò pou m di l sa k pase an, li te gen yon bon zanmi li. Mwen mande zanmi an, es kote, kote entèl, li di konsa ke a li pa la, li sòti, ba konsa. Li nonmen non moun ke l ap sòti avè l la, li di m, o l al sòti a entèl, epi se pa vre, li te anndan lakay moun sa a. Epi m pa janm jwenn li pou m esplike l sa k pase. Epi nou rete aprè m bay vag, m pa chèche pèsonn, m pa esplike pèsonn sa k pase, m kenbe afè m nan kè mwen, m ap soufri avèk li. Epi vrèman, lekòl vini, vini pou n al kòmanse lekòl. Moun ki te vyole m nan, li vin rele m nan telefòn. Epi mwen, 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 mwen pa t la kiyès li te di m lè m vini, li di m entèl rele m. Mwen rele l back. So lè m rele l back, li, li fè randevou avèk mwen, m ale vrèman. Epi lè m ale, l ap esplike m ke se pa t vrèman konsa m te bezwen fè sa, m pa t fè l konsa, jan w pran l lan, se paske m bezwen marye avèk ou, paske m pa t di w sa, li te, li te vin lakay paran mwen, vin mande maryaj pou mwen. Paran m te kouri dèyè li, paran m te di non, m gen yon jèn fi ki lekòl, ki pawòl maryaj w ap vin di m la? Yo te mete l deyò epi paran m te di yo, dayè pitit mwen gen mennaj, men yo, yo, yo konnen ak kiyès ke m te renmen an. M gen yon kesyon pou ou. Yon moun ki fò, paske m panse ke se kesyon sa anpil moun ap genyen lè yo tande istwa sa. Yon moun ki fè w mal konsa, pa vre? Mwen imajine ke ou t ap pè l, ou pa t ap vrèman vle al wè l yon lòt fwa, al rankontre l yon segonn fwa, konprann? Ok, poukisa ke, poukisa ke mwen te fè sa? Lè m al chèche mennaj lan pou m esplike l sa, m pa janm jwenn li. Kounye a m vin vag, m di bon ok, m ap vag sou li, m p ap okipe l ankò. Men, mwen vin santi ke nan epòk pa m ke m t ap grandi, depi yon moun pèdi vijinite w, moun ki fè sa, se li menm moun yo konn di, men se pa, e kounye a m ap konnen se pa vre, se avè l pou rete. Epi w vin santi w tèlman sal, ou tèlman sal, ou pa santi yon pèsonn lòt moun pa pa pran w ankò. Yo tèlman te fè sa, jan yo te fè l la, se kòmsi ou menm ou vin santi ke w sal, ou vin santi ke pa gen pèsonn ki bezwen w, kòmsi se moun sa a sèlman se avè l pou rete. Wow! So sa se yon bagay pou sitou jèn moun yo jodi an, yo ka gen difikilte kwè sa, men se konsa sa te ye vrèman. Paske yo toujou di w, si ou pral marye avèk yon moun, alepòk, ou pral marye avèk yon moun epi moun nan vrèman dekouvri ke ou pa vyèj, ebyen moun nan p ap bezwen w ankò. So w p ap jwenn yon moun fè vi l avèk ou. Paske ni moun sa, epòk sa yo, fò w te genyen sa pou moun te pran w. Si w pa genyen l, yo, yo p ap marye avè w. Men èske, èske, èske nan fon kè w, ou t ap espere ke si w te jwenn premye mennaj lan, epi ou te eksplike l sa k te pase a, èske se te espwa w ke li menm li t ap di oke li te renmen w sitèlman ke li t ap vag sou sa epi li menm li t ap toujou kenbe dezi pou l ta marye ansanm avèk ou? Ezak ou te konnen, that was, se te espwa sa m. That was my, mwen te, alelouya, mwen te jis konnen si m al di l sa, li te konprann mwen, epi kounye a nou t ap toujou ret ansanm paske kè m se pou li li ye, paske lòt moun nan m pa konnen l, m pa t konnen l ditou, se pa vrèman, nou te, nou te jis konn ap pale, li konn rele m nan telefòn, nou pale nan telefòn, men m pa t gen plan ke pou l ta mennaj mwen. So se yon, se yon ti erè jalouzi, se pa vre, ki mennen tout koze sa a? Se te yon ti jalouzi tou piti ki fè sa, m al chita pale avè l. Paske si mennaj mwen te la, m pa t ap janm al chita pale avèk yon moun. M jis konnen ke tout tan m avèk, pou tout tan sa m fè avèk mennaj mwen, nou toujou ansanm, pa gen anyen k rive, li pa janm touche m, li pa janm eseye fè m anyen. Paske mwen menm avè l, nou te tèlman te byen, egzak nou te yon zanmi. Epi ou wè sa, m di ke se menm epòk The Devil is a Liar, li voye ni gason an pou mwen, li voye ni fi an pou mesye. Mwen tèlman te hurt, m ap kriye, bagay konsa, moun nan di m vin chita, m al chita pale, men m pa t rive pou jiske la. Ou konprann? So, lè m pral chèche misye, m tèlman se yon moun ke m te alèz avè l, m t ap di l tout sa k pase. M al esplike l sa, men m pa janm jwenn li pou m esplike l. Alafen m bay vag, m konnen ke m di ok, pa gen moun ki vle m ankò, pa gen moun k ap bezwen m, m tou rete konsa. Kounye a misye li menm vin tounen, rele m nan telefòn, epi li di m li bezwen pale avèk mwen, mwen dakò, se mwen k desann al rankontre l lakay li. Nou chita, li bagay konsa. Li di ke se paske li renmen m, m di men ou pa konnen m, m pa mennaj ou, m pa gen anyen avè w, poukisa w fè sa? Epi li di se paske li vle marye ansanm avèk mwen, li te vin mande papa m maryaj, papa m pa t vle, so li fè sa pou paran m ka dakò avèk li. Oh wow, so e kòmsi m ta di w li gate w pou moun yo pa gen chwa ankò. Pa gen chwa. Ok. Men pandansetan, lè l fin pale konsa, m kontinye, m rete ansanm avè l. M dakò, m ret ansanm avè l. Alafen, lè l vin vini dezyèm fwa a, sa vin fèt ankò, mwen pa t konnen si vijinite a te toujou la. M panse se yon sèl fwa vijinite a fini, m pa t gen lespri ase pou m te konnen li te toujou la. Konprann? Si m konnen vijinite a te toujou la, m t ap rete la, m t ap tann mennaj mwen. Konprann? Lè m vini aprann ke vijinite a se pa t yon sèl fwa ke li ale a, mwen, li te deja twò ta. Men sanble li te gon, li te gon on fòs sou ou, li te gon pisans, pa vre, ke w pa t kapab reziste l. Non sa. M pa konn kisa k te pase, but depi l parèt sou mwen, li gon fòs. M tou bay vag, m ap rete ansanm avèk li. So m rete ansanm avèk li jiskaske mwen vini pote ansent premye bebe pitit la. Pitit mwen, epi se pandan ke mwen te lekòl, sa rive, epi yo marye m tousuit, aprè, pandan vakans lan rive, paran fè maryaj la. M sonje maryaj lan. Fi donè m pa konnen. Ya, m te nan maryaj sa e se dè zane pli ta ke w ap eksplike. Paske w konnen w timoun, tout sa m te wè se te bèl bagay, bèl moun byen abiye. Men te gen tout yon istwa ki t ap devlope nan maryaj sa. E n ap kanpe avèk premye pati de istwa sa. Se yon istwa ki trè rich, se yon istwa ki vrèman lèd e se yon istwa ki vrèman bèl. Tout fi, tout gason dwe tande istwa sa. E lè nou vini ankò avèk dezyèm pati an, sè nou Bernadette Clermont pral dekri pou nou egzakteman kòman maryaj sa te ye. Se yon bagay ou pa vle, ou pa vle pèdi. Ok? So n ap wè w nan lòt emisyon an. Mèsi paske w te avèk nou. Ke Bondye beni w. Sonje pataje videyo a. Sonje like li. Sonje abòne sou chanèl la si w poko fè sa. Sè Marise Nelson, Samarita Global Outreach. E I see you later. I love you very much. Ke Bondye beni w.